jodi a, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Kote ti sa misye pa ka vin la pou nou kraze nan men la. Tonnè kraze! Ayayay, m gen pou m bwè jiskaske m sou. Mache ak tout afè m nèt la. Fò m bwè jiskaske m sou, mwen menm Tòk Tijou. Tonnè kraze! Tonnè kraze Tòk Mayson. Mwen janm konnen m ka bwè. Monchè, m pa konn sa k gen la. Ale di pa, m pa konn sa k gen la pou. Oh! Gade, gade Tòk Mayson, Tòk Mayson men. Se pa dat m ap tann ou la men nou poko janm ka wè men bouch an blanch an kwè m antre nan simityè. Ah monchè. Nou pa dakò bòdèl. Nou dakò men. Nou dakò men. M poko pran anyen non men. Nou pa dakò. M dakò men. Mesye, sa pase mesye. Ah, Tòk Mayson monchè, pa konsa w ta fè bagay yo. La lontan nèg, nou siye nou chèch la. Se pa kounya n ap tann ou la non. Bon mesye, sa k ap pase menm mesye? Ah monchè, paske w konnen anivèsè w la, menm jou m pa tann li jou pou gentan rive la non. Epi anivèsè mesye genlè menm lakay nou, nou pa menm lave je nou, nou gentan vini mesye. Ah monchè, depi se anivèsè nou pral kraze sa monchè, bon w konnen kiyès nou ye. Mouche, mouche, mouche pa konnen nou. Nou depi lontan n ap mache ansanm, nou viv ansanm, nou fèt ansanm, nou leve ansanm, men nou konnen depi jou se ak fè jan nou mache, depi tan yo fèt yon kote pou n ay kraze sa plat, ke maryaj sa ye ya monchè. Depi gen manje m la wi frè. Yo, yo brother man, sèl 100 goud m gen nan pòch mwen menn, e pa de mache m pa mache nan tout a peyi a nèg, pou m jwenn yon bagay pou nou bwè, m pa jwenn non man. Kounya men, sa m oblije fè se sa m oblije fè kounya pou m di pou nou bwè wi man. Konbyen, konbyen misye di l ankò? Ou pa m pa janm pale, m oblije plis. Konbe? E, e, ok, nan ta di m konbe, mwen m bon m gen 100 goud e nou konbe nou pote pou mwen? A gen sa nou ta pran sou a? Konbe nou, konbe nou, kisa nou pote pou mwen? Mwen pran m moutre w. Mwen se manje m te vin manje, m fin bwè la, m ta dwa pale m de 100 goud. Gadon radòt. Manje nou vin manje frè. Vin manje frè. Wap pale m de 100 goud. Radòt. Degaje w, degaje w met bagay nan men. Bon mesye, m pa ban nou manti. Sa vle di mesye, jis Kòm se sèl sa se sèl 100 goud m te gen, sèl sa m achte, jis n ap bwè l ansanm. Ansanm m pa ka di nou anyen ankò mesye. Enben ban m de bouche, ban m de bouche. Kòman m ba w de bouche la? Ban m de bouche. Te la. Nou menm k ap fete anivèsè mesye oubyen mwen menm? Enben n ap debouche, n ap debouche. E nou k vin, e pa nou ki vin resevwa? Oh. Ebyen se nou ki vin resevwa, mwen m ap separe oh mesye. Ok, ou mèt separe. Nèg k ap fete anivèsè pa konn debouche chanpay frè. Non se nou k pou debouche. Bon mesye kote nou pase men nou a defo nou an mesye. Nou nèg ou konnen konsa nou ye nèg epi. Epi dja ou mèt debouche, ou mèt debouche, ou mèt debouche, ou mèt debouche. W ap mete nan pa m lan premye. Ou tank vyolan ou ki pi cho wi men. Kòman mwen ki pi cho a nèg yo sa vle di depi ou konnen w ap fete anivèsè chanpay la e pa ou ki pou debouche e pa ou ki pou separe manje a nou ki pou separe sa vle di nou vin wè w. Pa gen anyen ki cho ki pa frèt men. Sa misye vle di la. E pa mouche ap menase m nèg. Genlè l ap joure. Mouche ap menase m menn. Nan paw la ap jete, nan paw la ap jete, nan paw la ap jete si tonbe. Nan paw la. Paske gòje pa m lan san bay ye mwen menm. Vide, vide, vide monchè, vide, vide. Make it. Sa bon menn, sa bon menn. Kounya nou, m byen kwè n ap banm bakòp, n ap banm lajan pou m byen pase, m pa gen, bon menm gen w ap mande m E pa bakòp nan bò la menn, e pa bakòp nan bò la. Kote ou pase wè yon moun konn fete anivèsè li yon sèl. Depi nou ba, depi nou nou tcheke w nou vin brake w, se ba kòb nou ba w wi. Ey, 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 ou ale twò fò, ou ale twò fò. Ou ale twò fò. Misye panse ti sa y ban nou an menn sa ka fè nou sou bòdè. Ou ale twò fò vre nèt. Ay pou nou pote. Mwen bwè ti tak, bwè ti tak. Pale fò non. Dja, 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 mete rès la la, mete rès la la. Paske se ou k vin resevwa nou, fò nou bwè pou nou sou. Sak pase misye la? Oh! Misye trangle? Nèg la pa gen monchè genlè. Genlè misye trangle men. Dak Mayson, sak pase w la? Gade tenten. Dak Mayson. Ou pa misye tankou se nèg gen lwa. Li ka gen jan li tou e ka se nanchon manman l ak nanchon papa l. Tonnè kraze Tòg Mayson. Mwen jan w kenbe la wap vin pran pòz se nèg ki sou. Mwen tout tan m pa vin bwè la pou m ale ou pa vin sou wè w la. Paske Misye sou wi. Kilè misye sou? Sa son foulay monchè. Kola ka fè moun sou. Kote kola ka fè moun sou? Foulay monchè pou monchè. Gade tenten. Kenbe kò gason an sak pase w. Sak gen. Se nan kafou misye t avè kola nou menm. Misye ka sou men. Yo demake misye ap konfèm men. Sak pase misye la? Mwen m pap mete veso m atè non mwen m pap mete veso m atè. Mesye! Mesye! Gade! Kòman nou bèl konsa mesye? Mwen nou bèl. Gade tenten. Dòk Mayson genlè misye sou wi. Misye sou wi menn, sa nap fè ak misye? Nap lage misye lakay menn. Non papa. Wap Misye genlè sou menn, misye genlè sou. Ay! Ay! Dòk Mayson sak pase w la menn? Kote sak te ka fè w sou la? Nou poko menm bwè menn. Nou poko menm bwè byè a menm non. Misye gentan sou menn. Nèg la, nèg la li pa bwè kleren, li pa bwè byè, yon vye reflèk nèg la bwè. Nèg la gentan sou nan manno la menn. Si m sou mennen m ale. Mete te kote nou bwè mennen w ale a. Yo, tonbe tèt w papa nou bwè deja. Tòg Mayson. Misye sou nan manno la menn. Gade tenten mesye, yo kenbe misye menn. Sak pase la? Leve nonm lan. Ann leve misye menn. Kote sak pa misye misye lou wi menn. Misye pa te twalèt jodi a. Misye pa te twalèt jodi a. Misye pa twalèt. E sak pase w la? Bon ti sa misye bwè a mesye. Li kase nan boutèy la sa li di fè sa. Bon m kole bouchon m nan boutèy la. Ah e pa lap joure. Gade. E pa boutèy la menn, e pa boutèy la. E pa boutèy la. Ah gade tenten misye pa fè kite pou dènye ray non. Mesye! Dòk Mayson kenbe kòw papa gason w ye. Ah. Gade tenten. Talè kite misye kanpe pou nou wè. Kanpe, kanpe. Kanpe pou kont ou nèt pou nou wè. Kanpe pou kont ou. Kanpe pou kont ou. Ou sou, kote sòs apre fò sou a. Kanpe, kanpe bòs. Granm maten misye jwi cho pou solèy la. Sa se radòt. Ou cho. Sa k pase misye la. E pa misye ap retire rad ay. Gade tenten. Sa k pase misye la. Li kase boutèy la li fè misye sa nou menm tout moun te ba nou te di misye ban nou 2 bouche. Se sa menm misye te twò cho li pa ka ban nou 2 bouche bagay la. Kenbe misye kenbe misye. Sak pase misye la. Tòg yo ladan, kenbe nonm lan, nonm lan pa te twalèt matyè gen fòs, li lou. Misye lou nèt. Gade tenten, kenbe misye, kenbe misye. Men misye retire tout soulye a, ay. Misye. Misye. Kote misye prale la? Misye. Kite misye retire rad ay. Kite, kite misye pantalon. Misye, misye. Misye. Gade tenten. Nonm lan lou, ede m kenbe. Misye. Gade tenten. Sa k pase Tòg Mayson la? Mesye! N ap bwè! N ap bwè! N ap bwè! Mwen m pa wè sa n ap bwè la non. Ou ka bwè nou non. Ou ka bwè? Ou ka bwè ou k sou. Ki kaka misye fè la menm? Sa misye fè la? Gade tenten. Yo chita la bòs. Misye retire pantalon. Gade tenten. Yo men sa pa jwèt tande. Ann al pran ti gout dlo pou nou koule dada nonm lan. Ann al pran. N ale nèy yon ti gout dlo. N al pran ti gout dlo. Gade tenten. Men, yo, nou kontinye bwè, bwè nou tande, men. Lè fini si gen tan n ava mennen misye lakay ay. An nou kontinye bwè, nèg la. Bon, nèg kraze, si se ou ki fè swa mwen, m pral goute pou mwen. Hey! Woy! Hey! Ou pa vle li gon move gou men. Li gon move gou si. Mwen pa konsa m te kite mwen gon gou enbesil. Yo pran miche nan men li lakay tande bòs. Tale, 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 tale. Gade, gade. M wè nou pa te vle sou. Kounya m rale gigit anm. Kounya m mete ladan, kounya m mete bagay ladan pou nou sou. Sa vle di ou pa nou bwè visye men. Gade w tenten. Yo fout an nou kite misye nan la. Talè, misye pral konnen men. Woy! Ou fout fè nou sou men nan mèd monchè. Talè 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 sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi m renmen nou mezanmi abòne a chanèl la konprann m renmen nou e pou nou nap travay I love ya.